M rele Loukabèl e m son moun Okap. Mwen menm se Mebline Despagne, mwen menm son moun Okap, epi nou gen avèk nou kòm envite. Kadilak, nèg Miragwàn toutan. Ok, nou la avèk Kadilak, nou pral wè kisa l konnen nan kreyòl nan Nò a, ok? Louka, w ap kòmanse? Ou pare? Trè pare. Enben ok. Premye mo. Petawòt. Petawòt. Sa fasil, wi. Sa pa nan zòn mwen. Sa fasil. Petawòt? Wi. Kisa w panse? M pa vle di anyen pou y al koupe sa. Petawòt, m bwè pwa, m bwè pwa. Ou bwè pwa deja? Wi, m bwè pwa. Petawòt, m kwè Pòtoprens di petadò. Moun ki pete anpil. Moun ki, so, e pa sa nou di? Wi, petadò. Petadò. Se sa, se sa. M poko janm tande petadò mwen menm. Egzakteman, se petawòt. Se yon moun ki renmen pete, ki fè gaz anpil. Wè, l te fasil. Nan, te ka jwenn sa. Kèt, kèt, kèt. Non, m ap pran dezyèm nan kanmenm. Dezyèm nan m ap pran. Ok, ann wè, ann wè, ann wè. Ou pa tayi lamitye? Ou pa tayi? Ou pa tayi? Ou pa tayi lamitye? Ou pa tayi? Ou pa tayi lamitye? Ou pa tayi? Ou pa tayi lamitye. Ou pa tayi. Wi, kòmsi pa tayi lamitye. Yes! Mwen menm sa. Gen moun ki t ap di ou pa tayi, but gen moun ya. Youn toujou. Ok. Nimewo 3. Sispann rele Toklo. Sispann rele Toklo. Sispann. Rele Toklo. Sispann rele. Toklo. Kisa toklo a vle di? Toklo. Sispann rele l mawozo? No. No. Ki lòt sans ou ka wè pou toklo a? Toklo. W ap panse? Ou pral bwè pwa? M santi m anvi jwenn li. Sispann rele l. Toklo. Sa sanble nwi nan zòrèy mwen. Ebyen, kisa w panse l ye? Jan bèl bèl m resi lèd. Bwè pwa nan sa. Toklo a se, m ka di se yon moun ki andikape. Epi kòmsi yo mache yon fason, yo se ke y ap brete. Ou konnen m te anvi di sa? Yeah, so w ap kòmsi. Li vin nan tèt mwen wi. Yeah, paske gen dabitid ou konnen Ayisyen, si w pa pale yo rele w bèbè. Si w pa wè, kòmsi yo toujou ba w non andikap la w genyen an, so se sa k fè. M konprann. Ok? Ok, ann ale, ann ale. Nimewo 4. Wè baka ki yo? Yeah, èske w wè bake a ki yo? Men nou di l rapid tou. Fò n. Wè bake? Èske wè baka ke yo? Èske wal. Wè bake? Yeah, so wè ka di èske wè bake a ke yo? Èske w al batay avè yo? Non. Non, m pa tande, m pa tande. Bake. Mwen se bake. Èske w al bake? W al bake a ke yo? Èske w al bake a ke yo? Moun Okap, padon wi. Non, m reflechi toujou. On lòt ki fasil ankò. Èske w al bake a ke yo? Sa se kesyon pa m yo k pi di nan tout moun yo. Èske w al bake a ke yo? Men ou konnen l deja, l ap fasil pou ou, men. Ok. Non, m poko fin di m pran pwa, non, ban m yon ti tan. On segond. Panse toujou. Èske w al bake a ke yo? Ba, ke. Bake. Bake, ba, bake. M ap vire mo yo sans pou mwen. Bake a ke yo. M genlè m bwè pwa. Bake pa bake. Ou bwè pwa? Èske w al. W al goumen avè yo? Non, ou di sa deja. Ou bwè pwa. On dènye, on dènye, ban m fè on dènye. Non, fè on dènye processing. Èske w al bake ake yo? Èske w al wè avè yo? Nope. Ah, nou kole m. Anbake. Bake se anbake. Anbake on bagay, w ap plen machin nan. Kòmsi w ka di, èske w al bake, èske w al plen machin nan avèk yo? Èske w al plen chwal la, ou konprann? W al bake l. So, sa se dènye a. Ok? Donk, i ba ti fa yo a ti fè a yo. Non, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Bon, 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 se li byen. M santi sa son mandaren, l sonnen mandaren. Tèlman l difisil, li kòmsi mwen se sa w fè, wi. I fè ti fè yo a ti fè yo yo. Epi yo fè ti ta yo se la yo. Men bon, ok, ann fè yon lojik. Ann fè yon lojik. N a di l pi slow. N a di l pi slow. I ba ti fa yo, ok? I ba ti fa yo. I ba ti fa yo a, ti fè yo yo. I ba ti fa yo a, ti fè yo yo. I ba ti. I ba ti fa yo a, ti fè yo yo. Epi yo fè di ta yo, yo se la yo. Oh! Ou kwè se mwen? Se pa vre, pa vre bagay. I ba ti fè a yo. On dènye fwa menm, on dènye fwa. I ba ti fa yo a, ti fè yo yo. Epi yo fè di ta yo, yo se la yo. Tande, men sa n ap fè. Ki sa n ap fè? Ann pran l ti bout pa ti bout. Ok. I ba ti fa yo a. I ba ti fa yo a. I ba ti. I ba ti fa yo a. Li ba ti. No. Non, i pa ba ti. Ba ti fa yo a. I ba ti fa yo a, ti fè yo yo. I ba ti fa yo a. Ti fè yo yo. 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 Bon, si m pa t ka jwenn toklo. Se sa m ta vin jwenn, men Ok. Fò n fè lojik. Kisa ki ti fa yo a? Ok, m pral di l yon lòt fason moun yo kap konn di l, ok? I ba ti koura yo a, ti fè yo yo. E, se menm bagay la. Ti fira yo a. I ba ti fira yo a, ti fè yo yo. An li bay ti fi yo a? Kisa ankò? Ti fè yo yo. Ti fè yo yo. Ti fè yo yo. Li bay ti fi yo a? Ti fè yo yo. Ti fè yo. Yeah. Ok. Epi y a fè di ta yo, yo se la yo. Oh, sa rapid menm, mezanmi. Ok. Epi, yo fè di ta yo, yo se la yo. Yo fè di ta yo, yo se la yo. Yo fè detay yo avèk. No. Non, non, mwen tèlman pale rapid, m p ap jwenn li vre. Yo fè di ta yo, yo se la yo. Yo fè di ta yo. Yo se la yo. Oh, mon Dieu. Pwoblèm p ap fini. Di fraz la. Di ta yo. Kisa ki di ta yo? Di ta yo, e sèl sa. Oh, ou konnen yo sèl la yo, pa vre? Sa k yo sèl la yo? Sèl yo. Pou kont yo? Pou kont yo. Ok, di ta yo. Yo fè di ta yo, yo sèl la yo. Li nan tèt mwen. Ben, lage l. Li fè di ta yo. Fè afè yo? Nope. M pa di detay deja? Ou di detay deja. Ou jwenn premye pati a. Ok, di m tout fraz la, bon m pral pran sa mwen. Ok, bon. M ap pran l. I ba ti fa yo a, ti fè yo yo, epi yo fè di ta yo, yo sèl la yo. I ba ti fa yo a. Ti fè yo yo. Oh, Okap moun yo pale ti chinwa yo tou. Epi yo fè di ta yo, yo sèl la yo. Ou pral bwè pwa? M bwè pwa nan sèl sa m te jwenn nan. Really? Di ta yo se dite. Ou konn sa dite vle di? Wi. Te. Te. Yo fè te. So li bay ti fi a, so li bay ti fi yo a, ti fi moun sa a, ti fèy yo. Yo ba l fèy yo. Oh, moun Okap respè pou nou. Yo menm yo fè te yo pou kont yo. M pa ka di te, paske Ok, di, bon, fò m aprann fraz sa, ann ale. Non, fò repete l la pou nou. Ann ale. Ok, w al repete l pou nou. I ba ti fa yo a, ti fè yo yo. I ba ti, oh, mezanmi. Ok, ok, ok. Fò ka di l vit. M ap di l, men nou twò rapid. Ann ale. I ba ti fa yo a. I ba ti fa yo a. Ti fè yo yo. Ti fè yo yo. Epi yo fè di ta yo. Epi yo fè di ta yo. Yo sèl a yo. Yo sèl a yo. Èske w ka di tout yon sèl mo? I ba ti fa yo a. I fè a yo. Non. I ba ti fa yo a, ti fè yo yo. Oh, i ba ti fa yo a, ti fè yo yo. I ba ti fa yo a, ti fè yo yo. Epi yo fè di ta yo. Yo fè di ta yo. Yo sèl a yo. Yo sèl a yo. Nan bon sa. Mezanmi.